salye tout fanatik nou yo ki deja sou B1 Show. E jodi a nou retounen sou platfòm nan, nou gen yon gwo bout tonton aktè anfas nou, nou pa konnen kisa l pote nan djakout li pou nou jodi a. Se li menm ki pral di nou kiyès moun li ye. Non pa m se Cyriaque Mackendy. N ap pran yon poz, n ap tounen talè. Ok, nou di tout moun mèsi, sponsor nou yo mèsi pou sa yo fè pou nou. Nou genyen Dorvil Multiservice. E ou menm ki bezwen fè agrandisman foto, tretman de tèks, enpresyon mayo, tankou mayo sa w wè k sou mwen an, se la, se Dorvil Multiservice, Dorvil Tech. E nou gen yon lòt sponsor ankò ki se GDS Transfer. Ou menm ki Ozetazini ki ta renmen voye lajan bay fanmi w an Ayiti, ebyen se tcheke GDS Transfer nan Zelle nan nimewo sa ou wè k ap pase anba videyo a e w ap jwenn tout sèvis. Ni Dorvil Multi Service, tcheke anba videyo a w ap jwenn nimewo a. Ok, kòm nou te deja di l, se pèsonaj la ki gen devwa ki pral prezante non l, ki pral di kiyès li ye. E nou di w bonswa mon frè. Bonswa Maestro Mackendy, bonswa tout fanatik B1 Show k ap swiv nou jodi a. Bon, non pa m se Diligence Abner Rolsey, men gen anpil moun ki konnen m sou non Kerry Sky. Mwen fè pati de TDJ Prod 100 pou 100. Jodi a, ou sou B1 Show. Nou konnen ou se yon aktè, m konnen k ap fè aktyalite nan vil la, nan TDJ. Ok, m konnen nou menm, nou gen anpil bagay nan djakout nou. Paske m wè nou toujou ap lage pwojè sou pwojè. Kerry, e kisa nou ta renmen konnen jodi a de TDJ? Ki pwojè nou genyen ki an kou nan moman la? TDJ gen anpil pwojè an kou. Men, pou le moman la, nou gen yon pwojè n ap travay sou li kif kif la. E tit pwojè a se Peyizan Sen Lwi di Nò. E pwojè sa a se yon bèl pwojè kote ki gen anpil bèl atis sou li. Pwojè sa li menm nan li poko sou chanèl la? Bon, pwojè sa poko sou chanèl la, men gen anpil lòt pwojè ki sou chanèl la, si m ap byen gade, gen Rèv pa m, gen Qui est mon père, e nou gen yon pwojè n ap travay sou li la, e men nou vin fè yon kanpe sou li. Se pa kanpe nou kanpe pwojè a, men se akoz aktè aktris nou yo ki gen ti pwoblèm ki fè nou pa ka kontinye l. Men pwojè n ap travay kounye a la menm, li se Peyizan Sen Lwi di Nò. E pwojè sa, li pa lwen pou l tonbe sou chanèl la. Mwen kwè nan mwa janvye sa k ap antre a la, fans yo ap jwenn pwojè a. Ok, sa vle di tounaj kòmanse fè, gen casting ki gentan fè? Bon, gen casting ki fè, gen anpil filmaj ki gentan fè. Bon, aktyèlman la, gen 4 epizòd nan pwojè sa ki gentan prè. Men se yon dat n ap fikse pou nou kapab lage pwojè a. E se pwojè a ap soti avan li soti. Se tankou l ap soti pou 2, de pou 30 n ap gentan anonse tout fans yo pwojè a ap soti. Ok, men pa bliye tou, ou t ap di nou ke ou genyen yon pwojè e ki sou chanèl ou an. Men pwojè sa, li rive nan wout li kanpe akoz de aktè avèk aktris yo, men ou pa raple moun yo pwojè sa kòman l rele menm? Ah ok, mèsi Maestro Mackendy, mwen te bliye sa vrèman. E pwojè ki sou chanèl la ki vin fon ti kanpe la, li se byen konte mal kalkile. Se yon bèl pwojè kote ki gen anpil leson, e kote w ap al griyen dan w, w ap al retire anpil strès lakay ou, e konsa tou w ap tris anpil, paske se yon pwojè ki gen anpil bèl bagay ladan l. Ok, e ann nou retounen sou nouvo pwojè ke ou genyen an ki se tit la ankò? Peyizan Sen Lwi di Nò. Peyizan Sen Lwi di Nò. Ok, Kerry, èske ou ka fè fans yo konnen konbyen aktè e aktris k ap patisipe nan nouvo pwojè sa? Bon, sou pwojè sa, m pa ka fin di konbyen aktè, aktris k ap patisipe sou pwojè sa. Paske pwojè a se yon bèl pwojè l ap ye, e gen anpil fans ki ta anvi patisipe ansanm avè n. Si w ta di men konbyen k ap sou pwojè a, gen anpil nan yo ki p ap ankouraje vin mande nou si yo kapab patisipe ansanm avèk nou. Se sa k fè m poko ka bay yon bi konbyen moun k ap jwe sou pwojè a. Ok. Men, Kerry, paske fòk nou fè ti tripotay tou, depi nou tande bagay yo jan yo ye a, fòk nou lage yo. E gen rimè lari a ki di m ke ou gen yon nouvo pwojè k mechan dèyè a la k ap vini, paske yo di m konsa, e gen kèk atis nan JBD Prod k ap patisipe, gen atis tout moun sou dout k ap patisipe sou pwojè sa, men m pa konnen lòt aktè, lòt twoup yo tou, èske gen lòt atis k ap patisipe, men se sa rimè lari a di m. M ta renmen, bon, m pa renmen tann, m pa renmen kòmsi la se lè lari a k ap di m, e m kontan dèske ou sou show a la, kounye a la, ou ka eklèsi m tou, fans yo tou, yo ka tou konnen pwojè sa. Ok. Bon, kòm jan w di l maestro, ou di nou gen pou nou ka fè kèk ti tripotay nou ansanm tou. Alèz. Bon, avan m reponn ou, Maken, m ta anvi konnen nan bouch kiyès ou tande bagay sa a. Lari a, sou lari a. Ok, ok. M pa ka di w kiyès. Sou lari a. Ou vle mete m nan zen. Yeah, maestro. Bon, m gen yon nouvo pwojè k ap vini la. E nou gen pou nou anonse kas li, men nou gen yon ti pwoblèm ki fè nou poko ka anonse l. Men n ap anonse l pi devan la. Bon, pwojè nou gen k ap vini an, m poko ka ba l tit la, men pwojè a, m poko ka ba l tit la, paske pwojè a se yon bèl pwojè l ap ye. Paske pou mwen menm, tout pwojè m se bèl pwojè. Kòm, jan m ta di l, nan vil Sen Lwi di Nò, gen, kòm yo pa ankadre, yo pa ankadre jèn nan fason pou yo ankadre yo a, ki fè gen anpil moun ki ka wè pwojè a pa bèl. E pwojè a ap gen moun TDJ Prod 100 pou 100 sou li. L ap gen moun JBD Production sou li. E konsa tou, si m ap byen gade, l ap gen Tout moun sou dout. Tout moun sou dout sou pwojè a. E l ap gen yon lòt gwoup ankò ki Velaso, ki gen Jim Fòkè sou li, ki gen Azoubi, anpil lòt aktè ankò ki sou li, anpil bèl aktris. E se sa m te kapab di, Maestro, pou pwojè nou gen k ap vini avèk tout lòt gwoup sa yo. Sa vle di la, pwojè sa, kon di nèg TikTok yo, l ap vini an boul bèt. Bon, an boul bèt l ap vini sou nou. Ok. Kerry, m kon m wè TDJ gen anpil, li gen anpil moun ladan, nan TDJ, men èske w ka di fanatik yo e konbyen moun ki nan komite a, ki nan staff la k ap dirije TDJ? Ok. TDJ gen anpil moun ladan l. Anpil, anpil moun. Men, si tankou pou tèt mwen m ap gade TDJ, m ap gade gen 30 e kèk moun sou nan TDJ. Men pou komite a, m ap gade gen 5 moun nan li. Men mwen menm ou wè ki la nan show a la, m pa nan komite. Paske m renmen TDJ, depi lè m antre nan TDJ, m santi TDJ se manman m ak papa m, tout fanmi m. Tout sa la y ap fè m prè pou m m prè pou m prezante TDJ. Ah ok. Ou prè pou kolabo nan tout. Nan tout sa TDJ ap fè. Nan tout sa TDJ ap fè. E, bon Kerry, ou di yon pawòl la ki trè fò talè a, ou di moun Senlwi yo pa ankadre jèn. E m ap gade, sitou pou sineyas yo, sineyas yo, yo pa jwenn ankadreman menm. Sineyas yo pa jwenn ankadreman menm, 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 menm. Menm, menm. E, antanke sineyas, ki konsèy ou ka bay jèn sa yo ki gentan la? Paske nou gade tèlman pa gen ankadreman, ou ka wè jodi a nou gen 30 moun, men aprè ou fin ka lage yon pwojè avèk moun sa yo, yo byen kòmanse ap demare, aprè sa ou pa wè kote yo fè. Vin pa gen yon ankadreman anndan, sa vle sa n ap fè a, n ap redi, n ap fòse pou nou fè l. Yon moun ki konprann domèn nan, li rete ladan. Ou wè moun sa yo parèt, yo pa rete. Si yo te jwenn yon ankadreman, yo t ap rete. Men, ki konsèy antanke sineyas ou genyen ou ta bay jèn sa yo, sa k ale yo e sa ki la yo tou? Ki konsèy ou genyen pou yo? Ah ok. Maestro, ou di yon pawòl la ki vrèman vrèman bèl pou mwen menm. Pandan ou di ou ka relanse yon pwojè avèk 30 moun, 30 e kèk moun, ou relanse yon pwojè ansanm avè l. E pi devan, ou vin bezwen moun sa yo, ou pa ka jwenn yo, se yon lòt pwojè ankò. E sa w di a, nou jwenn, nou pran kou sa anpil. Si n ap byen gade, rèv pa m lan, jan w di l la, se sa k fè l rete, ki fè l kanpe. Na, e kiyè mon pè a, se bagay sa ki fè l kanpe. Bon, pou mwen menm, konsèy m ap bay tout jèn ki nan domèn sinema. Sinema pa osi fasil. Se yon bagay fò w ta gen anpil pasyans pou li, pou w rive kote w vle rive a. Paske sinema, se kòm m kapab di l, m ka di l, menm jan avèk yon lekòl, si w pa gen pasyans pou w kenbe kaye, pou w fè devwa, pou w etidye, ou p ap janm ka reyisi, ou p ap janm ka al nan yon klas e pi devan. Se sa m te kapab di pou tout jèn. Tout jèn ki nan sinema, fokis. Pa tankou e fè bak tankou machin. Fè tankou yon avyon, nou pa nan fè bak. N ap avanse pou pi devan. Mwen pou mwen menm, m p ap ba w manti, maestro. E te mèt tout moun nan TDJ ta vin kite TDJ, mwen sèl ap kontinye tout sa m gen pou m fè. Te mèt mwen sèl mwen kanpe avèk yon telefòn nan men m, m ap fè ti videyo, petèt m pa konn danse. M ap fè ti videyo, m ap avanse pou m lage sou chanèl la. Bon, se sa m te kapab di pou tout fanatik Brain Show k ap swiv nou jodi a. Sa vle di pou nou menm, TDJ li sou kè w. W ap mouri avèk TDJ. E m kontan anpil pa fason ke w pale a, paske sinema se yon jeu de patience li ye. Sinema se yon jeu de patience, se anpil pasyans pou genyen. Paske, an nou eseye. Ou tonbe la, eseye, tonbe, eseye. Paske lavi a se sa lavi a mande. Lavi a pa mande fè bak. Lavi a mande pou toujou ap pèsevere. Paske chemen siksè a li devan. Se chemen siksè a li devan. Tout moun yo te pase nan nivo ba avan pou yo rive. Ebyen, nou genyen Kerry ki ban nou, ki gentan bay sineyas yo anpil konsèy de sa, men nou gen yon lòt grenn pèsonaj ankò, e se sinefil yo. E sinefil yo, e kisa ou, ki konsèy ou ta renmen bay sinefil yo? Bon, sinefil yo, konsèy m te gen m ka ba yo, se pou videyo yo a chak fwa nou lage yo, se abòne, kòmante, pataje, like, se sèl fason sa ou te kapab ede nou avanse, e paske ou pa gen lò pou ban nou, ou pa gen dyaman pou ban nou, se sèl sa ou te kapab ban nou. Men konsa tou, si w gen lò avèk dyaman, ou ka toujou ofri nou. Men sa nou mande w la, si w ka ban nou, ou mèt ban nou jan w kapab ban nou. Kerry, tout pwojè sa yo, kòm ou deja pale de TDJ, tout pwojè sa yo, nou panse se sou TDJ y ap jwenn yo? Wi, pwojè sa yo se sou TDJ Prod 100 pou 100 y ap jwenn yo. E dènye pwojè sa nou genyen k ap al soti a la, nan mwa k ap antre a, e w ap jwenn li sou chanèl MC Production 17. MC Production 17, w ap jwenn li tou. Ou gen de twa moun pou salye e pou nou ka fini. Bon, premye moun m ap salye ki se manman m ki rele Diligence Bernadette. Dezyèm moun m ap salye ki se TDJ Prod 100 pou 100. E twazyèm moun m ap salye se tout fans mwen yo nèt an antye. Ok, Kerry, nou diw mèsi, mèsi paske ou te reponn prezan nan B1 Show jodi a, sa te fè nou plezi paske ou pale anpil avèk fanatik nou yo e sa touche nou. E nou di ou menm fanatik yo mèsi. Travay la rete nan men nou. Kisa l ye? Se abòne, kòmante, like. Nou genyen Maestro Dorvil Multiservice, se li menm ki te dèyè kamera. E nou di w mèsi, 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 nou renmen w e ede nou fè travay la. E nou va gen yon lòt show konsa lòt semèn.